Di tout moun bonswa. Pi gwo enfòmasyon nou va gen pou n devlope pou apremidi a nan jounal sa, byen si nou jou J mwens 1 nan sa ki konsène 18 me, men jis avan sa, tantativ ansasina sou jij Jean Wilner Morin maten an sou wout Frè pandan l ta pral nan biwo l alòske l te gen pou l te tande ajan egzekitif enterimè ki nan tèt komin Petyonvil la, Kesner Normil, daprèzavwa li fè 2 zak ilegal nan sa yo rele pasasyon mache ki gen arevwa ak kesyon koripsyon nan tèt meri an, selon rapò ki genyen, e nan atak endividi yo fè, endividi yo pa rive idantifye yo tire plizyè bal sou machin jij nan, erezman ki pa blese daprè premye enfòmasyon Radyo Kiskeya rive jwenn. N ap genyen reyaksyon jij Marthel Jean Claude ki prezidan asosyasyon majistra pwofesyonèl majistra ki mande pou gon ankèt ki louvri e genyen tou prezidan asosyasyon jij de pè peyi Dayiti ki se jij Jean Paul Jean Kesnel ki kondane tantativ ansasinay sa ki fèt sou jij Morin. Epi lòt kondanasyon, se chantez Carole Demespin ki kondane masak nèg ak zam fè sou yon gwoup vodouyizan 5 me ki sot pase la nan lokalite yo rele Jerizalèm nan zòn Onavil pandan seremoni sa t ap fèt. Pa gen chif egzat men se plizyè dizèn moun ki ta pèdi lavi yo. Carole Demespin eksprime endinyasyon n tou parapò a jan klima sekirite ak sosyo-politik la ap deteryore nan peyi a. Se demen k ap fè 220 tan depi zansèt yo nan Kongrè Akayè a te kreye bikolò ayisyen an ki ta pral mennen Sendomeng nan endepandans ak dènye batay 18 novanm 1803 Vètyè. E nou konnen gouvènman de fakto ki gen nan tèt li premye minis Ariel Henry, san ankenn esplikasyon, bon, gouvènman sa pa dwe popilasyon ankenn esplikasyon, se konsa l fonksyone, e deside li delokalize selebrasyon ofisyèl la, li pa fèt Akayè, li transfere li o Kap Ayisyen nan dezyèm vil peyi a. E kote se tout yon pwogram, daprè enfòmasyon yo, gouvènman Ariel Henry an genyen nan depatman Nò peyi a, inogirasyon lekòl, selebrasyon jounen ansenyan, e plizyè lòt aktivite ankò, Te Deum byen si, demen diskou sou plas katedral elatriye, korespondan nou ap gen pou l di nou plis. Epi se jounen nasyonal anseyan yo jodi a, yon lòt fwa ankò se te okazyon pou anseyan yo ki an ebilisyon depi plis kon mwa nan kad grèv y ap fè pou mande pi bon kondisyon travay, pwofite okazyon sa pou yo voye mesaj yo. N ap retounen sou selebrasyon drapo a ak sosyològ Kesler Bien-Aimé k ap analize senbolis drapo ayisyen an lè l konsidere jan yo sèvi jodi a ak drapo a se menm lojik chak rejim ki vini yo fè dap piyank sou drapo a, daprè sa sosyològ la deklare nan mikwo nou. Nan aktyalite entènasyonal lan, dabò genyen Jair Bolsonaro, ansyen prezidan Brezil la ki devan lajistis ekstrèm dwat, li sèmante li pa t janm falsifye ankenn papye sètifika pou l te di li te vaksine alòske l pa t vaksine nan peryòd kovid la. Se sa li deklare alòske l gen plizyè dosye ki devan lajistis ki ap pouswiv li. Epi nan New York, yè swa, Prens Harry ak madanm ni Meghan evite yon katastwòf ki te ka raple sa k te rive manman Prens Harry, n ap pale de Prensès Diana, paparazzi pandan 2 zèdtan lage dèyè yo ap pouswiv yo nan New York, kote te kapab al frape ak lòt machin, frape moun, daprè sa yon kominike pòtpawòl yo soti jounen jodi a ki di menm si se enteresan pou swiv moun ki gen notoryete piblik, men pa gen anyen ki ka jistifye w mete vi yo an danje. Kidonk, vi Prens Harry ak madanm ni Meghan te an danje yè swa akoz paparazzi nan vil New York. E se nan menm pouswit sa Harry te tou piti lè l te pèdi manman n Prensès Diana. Paparazzi te lage de gidon nan kò l on swa nan vil Pari e se te on sware fatal. Bashar al-Assad ap fè gran sòti entènasyonal li semèn sa a nan somè Lig Arab la k ap fèt nan peyi Arabi Sawoudit ki envite l ofisyèlman. Lòt pwen, plizyè medya fransè mennen ankèt sou kidnapin prèske plis ke 2 zan jounalis Olivier Dubois e yo rive lonje dwèt sou lame fransèz, se te nan peyi Mali, ki ta genyen responsabilite nan kidnapin sa. Toujou an Frans, e se pou yon grann premyè, se kont ansyen prezidan Nicolas Sarkozy, ki jwenn kondanasyon devan lajistis, 3 zan e youn e fèm, e l ap gen yon braslè y ap mete sou li, nan kad yon seri de dosye ki gen arevwa ak kesyon eleksyon. E li gen lòt dosye toujou ki devan lajistis. Epi ann Ewòp toujou, inondasyon nan peyi Itali, pou pi piti gen yon dizèn moun ki mouri, gen plizyè milye lèzòt yo oblije evakye. Sa tou mennen nou nan chanjman klimatik, e kote nan kanpay elektoral k ap fèt nan peyi Espay, sitiyasyon chofe sou rechofman klimatik ak sechrès ak kesyon dlo nan peyi Espay. Alòske yo dekouvri akoz de pwoblèm klimatik yo, petèt Duluth ki twouve l nan nò peyi Etazini kapab yon refij. Paske jounen jodi a se de sa y ap pale, kesyon pwoblèm klimatik yo ki klè devan tout moun. E lakay pa nou fòk nou di gon inondasyon nan komin Kafou. Se enfòmasyon sa ak anpil lòt nou va genyen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa.